Pa gen kras nèg, pa gen kras nèg nan jenerasyon m nan k fò nan radyo pase m. Teknikman. Pa gen kras nèg k ap pale la. Ou genyen l, ou genyen l, ou genyen l. Tande, pa gen kras nèg la k ap pale nan radyo. Yo ka konn fè djòlè pase m. Yo ka konn fè enpostè pase m. Men fò. Sa m ap fè a la, e mwen k ap reyalize l. Gen anpil bagay k ap fèt pou minimize Guy. Lè nou ban m ti pas kout sa yo pou m fè djòlè, m ap fè l. M pa gen pwoblèm ak Carel. Non, se sa, tande sa m ap di w la, se pa pwoblèm. Non, non, se pa kesyon sot menm kote, non. M ap di nou sa ankò, pa gen yonn nan nou ki fò pase m teknikman nan radyo. Nou mèt. On kout klòch pou sa. E m garanti sa m di sa la, jodi a la, si nèg yo kalifye pou mondyal, m fè chak nèg kado 100 000 dola ameriken. Bon kote w wè yon nèg tankou m ka gen kòb pou m bay tout jwè sa yo? Klè. M panse ke Janm Sot Ba son feyton wi. Ou pa. On kout klòch pou sa. Ah wi. Janm Sot Ba se yon feyton li ye. Li ka ba w, li ka ba w premye a, li ka ba w dezyèm nan, li ka ba w, ou pa fin konn ki kote Janm Sot Ba ap mennen w non. Plizyè. Janm Sot Ba di, Janm Sot Ba di ke si se pou milyonè a, li pa milyonè vre non, se yon fo milyonè li ye. Se AI ki t ap mennen. Donk si yo bare l, li gen E m garanti sa m di sa la, jodi a.